sou chanèl Sisters in Christ. Maten an, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Nou kontan, nou salye w dans le nom de Jésus. Se yon onè, se yon gras pou nou toujou pale selon pawòl Bondye e pou nou pataje videyo sa ansanm avèk ou. E nou kontan a chak fwa nou wè ke nou ka pale an favè pawòl Bondye. Donk, bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. E talè m te di bonjou, se kote m ye a li bonjou. Donk, bonswa, sa depan de lè, bon aprèmidi nan lè ke w ap gade videyo sa. Nou kontan ankò nan videyo sa ansanm avè w. Jodi a n ap pale de yon sijè trè enpòtan ankò, car tout pawòl Bondye enpòtan, tout pawòl Bondye bèl, tout pawòl Bondye bon. Donk jodi a, n ap pale de ale legliz. Kisa w panse de legliz? Kisa w panse al legliz? Poukisa Bondye te kreye, e m te kapab di. Deja, n ap kòmanse avèk vèsè Matye 18, vèsè 20, ki fè nou konnen kote de, twa reyini. Sa se yon vèsè ke m te konnen depi lè m piti. Paske chak lè y ap priye nan sèvis de priyè yo, y ap ankouraje moun vin legliz, yo toujou pran vèsè sa a pou ankouraje yo. Matye 18, vèsè 20, ki di kote de twa reyini prezans Bondye la. M konnen gen lòt vèsè ankò ki fè konnen ke lè ke nou reyini ansanm, de twa reyini ansanm, Bondye pwomèt nou pou li delivre. Sa vle di gen prezans Bondye la otomatikman nou reyini, men fòk nou ansanm tou. Fòk nou ini avèk tout kè nou, fòk nou ini avèk tout nanm nou. Mwen, ankourajman m pou ou avèk vèsè ke m sot di kote de twa reyini. Toujou bat lè w ap reyini an tou. Pou w ap pè. Menm kote m vin ankouraje w pou w ap priye Bondye, pou w reyini ansanm avèk sè w, avèk frè w, m ap ankouraje w tou. Pandan w reyini ansanm. Mwen vin di w ke li bon pou ale legliz. Li bon pou pèsevere nan yon asanble. Pafwa toutan m te konn ap mande tèt mwen, lè pafwa mwen pral legliz, epi moun nan di men, kòmsi menm si gen lapli a fò w ale. Ou pa gen machin, ou pral legliz jis kote sa fò w ale. Paske se yon koneksyon m gen avèk asanble sa. Se yon lanmou m gen pou asanble sa. M te mèt sot la, m pral, m te mèt sot Senmaten, m pral a Pari, l p ap deranje m, paske se asanble m ke l ye. Li vin yon fanmi, e se sa ke Bib la fè konnen. Nou se yon fanmi an Kris. Donk, li vin fè m santi ke mwen gon obligasyon pou m ale, m pa ka pa al legliz la. Pafwa tou, ann onèt avèk tèt nou, gen de lè nou pral legliz, nou pral adore Bondye, se vre. Men nou anvi wè sè nou an, nou anvi wè frè nou an tou. M sonje, pandan konfinman an, nou te fè anpil tan n ap adore an liy, n ap gade videyo pou n adore Bondye, paske nou te toujou vle kenbe koneksyon an. Nou te adore Bondye an liy, gen legliz tou ki te fè Zoom. Pou te kenbe koneksyon antre fidèl yo, yo te menm arive fè Zoom, paske gon koneksyon tou antre sè ak sè ki pou fè as. Paske legliz la, ban m di w, l pa bilding nan. Li se mwen avè w. Li se sè w la ak frè w la. Se nou menm ki legliz la. Fondasyon legliz se lanmou. Fondasyon an se lanmou. Depi pa gen lanmou, legliz la p ap ka kenbe. Donk, avan m di w pou al legliz, fò m di w ke lanmou an fòk li ladan l. Ou gen dwa pa alèz nan asanble sa a, w al nan lòt asanble. Men bat pou fò gen lanmou nan asanble w prale a. Paske si pa gen lanmou nan asanble w ap adore a, ou pa santi w byen, w ap konnen l, w ap santi w dekonekte, w ap santi w tris lè w nan mitan yo paske ou pa gen lanmou vre. Anndan asanble Bondye a, ou sipoze santi lanmou. Ou sipoze santi ke anndan kè w, kòmsi ou pa ka menm rete san moun sa a. Lè w pa wè youn ladan yo tou, di poukisa l pa vini? M ap adore non, men adore men w manke yon bagay. Poukisa? Paske ou manke yon manm nan kò a. Paske sonje, yo rele legliz manm, manm legliz, manm. Donk, menm si w pa wè sè w la, w pa wè frè w la, ou pa ka di m w ap adore pou adore a 100%. Ou manke l, li pa nan legliz la. Ou pral di m non, sa m ap di a pa bon, vin adore Bondye, fò w adore l. Ou e pa pou sèvant non te vin legliz, ou vin adore Bondye, men w manke yon manm. Gon manm ki pa la, gon sèvant ki pa vin legliz. Ou manke l, ou sonje sèvant sa. Ou konprann? Ou manke sèvant sa. Sèvant sa, sèvitè sa pa vin legliz, ou santi ou manke vwa l, paske si vwa l te la, ou t ap tande l, ou t ap santi l, ou manke l. Se sa legliz la, se lanmou an. E se la lè nou priye, maladi pa ka rete. E menm avan nou priye, kò nou, nou deranje dyab la lè nou pase yon kote, nou deranje dyab la, legliz deranje denmon. Nou rann yo pa ka fè sa y ap fè a paske nou konekte, nou renmen. kòm kretyen, nou renmen, nou sipoze renmen. Mwen menm m bezwen renmen. M pap di w sa paske m pafè. M pa, gen moun nan li panse pou w preche fò sa w ap preche a, ou deja sa. Sinon pa gen moun ki t ap ka preche paske pa gen moun ki pafè. Okontrè, Bondye ban nou privilèj pou nou kapab preche pawòl li, pou nou pale de pawòl li, pou nou, kòm m te kapab di w, dyaloge de sa pawòl Bondye ye. Nou tout ap fòse, nou tout ap goumen pou nou reyisi nan levanjil, men se pa fasil. M toujou di se moun ki gen fyèl ki fè levanjil. Se prensip levanjil la, fyèl. Si w pa gen fyèl, ou pa ka fè levanjil, paske l pa fasil. M konn yon pastè ki chante chan sa, pastè Gaspard, li di, sa w pa ka pile, w ap manyen l ak men w. Kisa w konnen w pa ka pile? Ou pa ka pile krache a, ou pa ka pile twalèt chen an, ou pa ka pile twalèt poul la. Sa pou w fè, w ap manyen l a men w. Se sa levanjil ye wi. Sa w pa t espere w panse kòmsi yon sitiyasyon ke w panse lontan ki te ka rive w, w t annik vire do w ale, w te ka tchipe moun, ou te ka. Non. Ou pa ka fè l kounya paske se fanmi. Menm jan yo di laj e lenj ki sal yo lave an fanmi, gen bagay deyò pa bezwen konnen, se sa legliz ye tou. Mwen m vin ankouraje w pou al legliz, men fò m di w kisa k legliz. Legliz se lanmou, se fanmi, nou tout se yon sèl manm nou ye. Yon moun gen dwa di w, ok, fò al lekòl, fò al lekòl, men kisa k lekòl? Lekòl ba w edikasyon, se li k moutre w konte, li k moutre w pale, li k moutre w kòman pou w mennen tèt ou, li k moutre w anpil bagay. Men chak bagay gen domèn pa yo. Donk si m di w al legliz, m ankouraje w, fò m di w ke legliz la pa bildin nan. Legliz la se ou ak sè w la. Donk si l se ou ak sè w la, si l se ou ak sè w la, fòk gen lanmou. E fòk gen vrè lanmou. Lanmou. Lanmou sa w t ap fè pou tèt ou pou fè pou li. Ou t ap kouri kite travay ou a si w te tante ou gen yon pwoblèm. Ou kite l ou kouri pou al fè yon bagay pou yo. Se menm bagay avèk sè legliz la paske nou fanmi. Nou pa di fanmi nan bouch nou fanmi, nou gen menm papa. N ap adore menm Bondye. Donk Matye 18 vèsè 20 ki di lè nou tout reyini ansanm nan, li pwomèt nou pou l delivre nou an, l ap fè l vre. Poukisa? Paske gon koneksyon ki fò, adorasyon nou monte ak yon pwisans, avèk yon bòn odè. Adorasyon ap monte, priyè a monte avèk yon pwisans. Alelouya sa monte ak yon dife. L antre kote w pa t menm gade. Sa w pa t menm di nan priyè a, priyè w la fè al la. Li fè efè a poukisa? Paske ou nan koneksyon ak Bondye, sa w la fè w la. Gen nan asanble w ap tande priyè, len avèk lòt melanje, priyè yo melanje. Gen de lè m konn ap priye, m fin priye, epi asanble ap priye toujou, m ap tande. M ap tande priyè a, se yon dife, there's no way. Pa gen kote pou dyab kanpe la, paske gon dife k ap, gade gon bagay k ap fèt. Se yon bagay serye k ap fèt la, se yon priyè k ap fèt. Jou al legliz, men m tou di w tou. Se pa pou al adore legliz, pou al legliz la. E legliz la, sonje l pa bildin nan. Legliz la, pa chèz yo avèk chè a. Bagay sa yo se bagay nou bezwen k anndan legliz la. M ka rele bagay sa yo sipleman. Bagay ou bezwen anndan legliz la, enstriman yo. Men bagay ke w bezwen tout bon an, se koneksyon avèk sè w la ak frè w la. Byen si avèk Bondye. Men koneksyon avèk sè w la avèk frè w la ou bezwen l plis. Aprè w fin gen koneksyon ak Bondye, ou bezwen ou menm kounye a avèk sè w la ak frè w la. Paske gen de priyè w kenbe men avèk sè w la ak frè w la, se kòve w ap fè. Men gen de priyè tou kenbe men sè w la ak frè w la. Ou poko menm priye dyab kòmanse tonbe. Se sa k legliz. Lè m ankouraje w al legliz, met sa anvan w al legliz la. Met sa nan tèt ou anvan ou deplase pou w ale a. M ap ankouraje w al adore Bondye. Pa gen yon legliz ki pafè. Paske sonje nou lòm, mwen menm m pa pafè, m pa ka vle pou yon lòt pafè. Ou pa pafè, ou pa ka vle pou yon lòt pafè. Sa k fèt nan syèl la, se yon adorasyon ki pur, se yon adorasyon ki santi bon, se yon adorasyon ki tout jounen Bondye ap pran adorasyon. Men nou menm tankou lòm, li pèmèt nou kapab gen chans sa. Nou gen opòtinite pou nou adore l. W ap tande yon chan ki di sa, se lè m respire. W ap adore avèk yon chan ki di, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, ou rele m zanmi. Ou nan koneksyon avèk Bondye pandan w ap adore ak chan sa. Plen lòt chan toujou. Aktive pwisans ou, aktive pwisans ou, aktive pwisans ou nan mwen. Epi gon koneksyon, gon alto avèk yon bas. Vwa yo fè akò. Men fò kè yo fè akò avan. Vwa yo fè akò, gon louranj, gon adorasyon nan asanble a. Ou wè w te vini pou yon rezon, ou wè w pa t ap ka adore lakay ou pou kont. Pandan nou pa pafè a, Pandan w pa pafè a, m p ap di w pou w pa eseye travay sou sa tou. Konpòteman w, fason w pale, gen blag. Se sa yo wi. Paske m pa ka vin ankouraje w al legliz. Se sa Bondye met sou kè m. E li pou m pataje avè w. M pa ka vin ap ba w vèsè, al adore, al legliz, al adore, al adore Bondye, pa ret lakay ou. Wi, sa yo enpòtan, m ap di w yo tou. An pasan, m di w yo tou. M tou di w li la. Li bon pou al adore legliz avèk sè w, avèk frè w. Al adore Bondye. Li enpòtan pou nou deplase. Bondye pa kreye. Tout kòlè w wè Bondye ap fè devan tanp lan, se paske tanp lan gen valè. Tout kòlè w wè l fè devan tanp lan, lè moun yo te vin vann nan, se paske tanp lan gen valè, li sinifye yon gwo bagay. Paske sonje, tout sa k fèt sou tè, li fèt nan syèl. Anfèt, ann di l jan pou n di l la. Tout sa k fèt nan syèl la avan, dabò, li fèt sou tè a. Ou konprann, li fèt nan syèl la. Donk, li sou tè a. Men, adorasyon k ap fèt nan online, w ap bezwen prezans Bondye avèk sè w ak frè w la. Paske w ap priye lakay ou pou kont ou, ou santi w manke, wè si entèl te kote m nan la, li t ap frape men l. Si lòt la te kote la la, li t ap kole vwa l ak vwa m, e alto l t ap fè. Lòt la, si l te chita kote m nan la, se bas m t ap tande. M t ap tande yon alelouya nan lòt bouch sèvant lan. Se yon koneksyon. Chak moun gen epe pa yo nan men yo. W ap chante w gen zam nan, sèvant la k ap chante a li menm li gen kouto a. Lòt la li menm li gen fwenn nan. Lòt la li menm li gen, gade, chak moun gen zam pa yo. Bondye konn pou kisa li vle nou reyini, li enpòtan pou al legliz, li enpòtan motive w. Si w ap chache yon legliz ki pafè, pafè anvan, aprè sa w ap jwenn legliz la. Lè w pafè, w ap jwenn legliz pafè a. Ou konprann sa m vle di w? Ou pa pafè, ou pa ka jwenn legliz pafè. Men sa m ka di w, ou pa anpè yon kote, ou pa santi w alèz, w al nan yon lòt. Men fòk w al legliz. Mwen menm m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa santi m alèz nan sa. M pa santi m alèz nan sa, m ale nan yon lòt. Men m p ap atann ke m al nan yon legliz ki pafè non. Se menm jan avèk yon relasyon. Ou nan relasyon avèk yon moun, sa pa mache, ou ale avèk yon lòt moun. Men ou konnen ou pa pral avèk yon moun ki pafè. Men ak sa w te ye a, se si w pa ka ret avè l. Paske l ap foure w souflèt. L ap foure dwèt nan je w. Ou pa ka ret avè l. Donk, w al avèk yon lòt. Men ou konnen lòt la p ap foure dwèt nan je w. Ou konnen lòt la p ap ba w kout pye. Men w al avèk yon lòt. Ki pa pafè tou. Men ou chanje adrès. W al yon lòt kote ki mye pou ou. Ou konprann sa m vle di w? Ou pa ka gen yon vwazinay k ap pèsekite w, ou dakò pou w ret la pou w mouri. Non, ou deplase w al yon lòt kote. E si w ret pou w mouri tou, se kòmsi w siside tèt ou paske w dakò pou w ret la pou w mouri. Poukwa? Poukisa? Donk se menm bagay m ap motive w pou al legliz, men make sure w kote ki alèz. Se premye sa m te di nou. Dezyèm bagay, sonje li enpòtan. Lè w ap adore. Bagay sonje, dezyèm nan, se pou w make sure w al nan yon legliz kote ke w konnen ke se adore w al adore vrèman vre. Depi lakay ou dispoze w pral adore Bondye. Bat pou w pa nan zen, pou w pa nan hinghang. Li difisil, m konn sa. Pafwa ou fè tout efò w pou w pa nan zen, ou tonbe nan zen. Tout sa w fè pou w pa tonbe ladan l, ou tonbe ladan l. Ou tande w te di. Men tout sa yo se bagay dyab ap, gade, l ap simen yo. L ap simen yo, l ap simen yo pou l flou nou, pou nou pa wè byen. Epi vwala. Pou nou tonbe nan trap la. Mwen m pa pafè, m p ap janm mande w m pafè paske epi m tou m p ap janm pafè tou. M ap fè efò, m ap fè efò, m ap lite pou moun ke Bondye vle m ye a, nan nivo l vle m ye a. Se sèl, e konsa m ka mete l. E m ankouraje w tou. Adore Bondye. Deplase al adore Bondye nan asanble. Fè tout efò. Sa dyab la ka fè yo, nou konnen yo deja. Bondye ban nou sekrè yo deja. Li fè nou konnen ke dyab la pèsekite nou. Li fè nou konnen ke ènmi an. Li fè nou konnen taktik li yo, sekrè li yo. Menm bagay li itilize tout kote pou l kraze legliz yo, e menm bagay li kontinye ap fè. Nou menm fòk nou vijilan, fòk nou entèlijan. E m kwè m, nan sa m ap di w la m konnen l, lè w konsantre w, ou pouse pou w kapab mache dwat avèk Bondye, w ap plis pèsekite, men fò w entèlijan e w ap reyisi. Donk, m ankouraje w al legliz. M ankouraje w pèsevere legliz. M ankouraje w li enpòtan pou al nan asanble. Paske lè. Ankouraje w. Kontinye al adore Bondye. Kontinye bay Bondye glwa. Kontinye loure l. Kontinye bay Bondye lonè li menm sèl merite. Paske Bondye merite l. Mwen ankouraje w. Mwen di w mèsi paske w te gade videyo ansanm ansanm avèk mwen. Ou te rete ansanm avèk. Ou ka toujou kite yon kòmantè si w pa dakò avèk yon bagay. Ou ka toujou ekri nou. Anfèt, lè m di ekri, sa vle di kòmantè a. Epi nou menm n ap reponn ou si gen yon bagay ou pa dakò, si gen yon bagay nou pa di ki byen. E pa bliye pataje videyo sa. Ke Bondye beni w. Pase bòn aprèmidi, bòn sware, bòn jounen. Sa depan de lè ke w t ap gade videyo sa. Al legliz, al adore Bondye, li enpòtan pou frè ak sè demere ansanm, adore ansanm. E se lè sa, l ap monte avèk yon bòn odè. Bondye ap kontan lanmou an. Bondye ap kontan atmosfè a. Ke Bondye beni w.